Mesye o, depi maten m kouche la, kò kraze ap. M pa al travay, m blije se kouche pou m kouche epi m chita. Lè w pa gen lajan, ou pa gen zanmi. Tout zanmi m te gen yo, tout vwayaje. Mwen sèlman ki rete la. Pa gen travay, m oblije se kouche m kouche. Gad yon lavi mesye. Lavi pap di w. Men, m ap pran pasyans, m ap pran pasyans. Gon lè Bondye gen pou l chanje tout bagay yo pou mwen. M santi m raz nan lay sa yo. Men m pap dekouraje ak lavi a. Waw. Bon m leve men m al gad nan nebèl la sa m jwenn paske m santi m swaf. Pa gen kòb pou moun achte bagèt nan nebèl la. Ban m al gad si m pa jwenn bagèt nan nebèl la. Waw! Se pa gen anyen nan nebèl la, yon sèl ti koka koka real sa k gen la mesye. M pa menm renmen yo menm. Bon, m pa gen anyen, m ap oblije prale malere m ye. Ay, bon, bon bagay. Banm chita la. Pou mwen si m a distrè m avèk ti bagay la la. M vrèman santi m raz, gwo jou dimanch, gade sa pou m ap bwè. Si m te gen lajan e sa m t ap bwè. Lè yo di w malere se chyen, malere se chyen vre. Oh! Kòmandan. Zanmi pa m men. Sa k gen la menm? Sa k gen la menm? Ah, e pa nou tout bagay yo nòmal. Sa k gen menm? Pa wè w menm. Ah, ou konnen. Men nou pa ti chita non. Te vin vwayaje menm. Vi an te vin pa t nòmal menm. Konnen kòman vi an ye. M rantre nan peyi a la papa lotrejou. M di fò m ta vin wè w. Ah, sa k tonbe menm? Sa k fè nan peyi a? Ah, mizè k ap bat nèg, mizè k ap bat nèg ti gason. Ou pa sanble moun ki nan mizè non. Ou konnen menn, menm ke malere a pap manje men l ap toujou achte ti frechòf met sou li. Gen de pafwa ou sot nan lari a, moun nan di a mesye, misye ap byen pase wi. Tandiske si l te anndan kay ou, li t ap wè tout mizè w ap pase. M chita la, m pa al travay. Bon, gen de pafwa e mande m mande moun ki lòt bò yo voye yon ti bagay ban mwen pou m wè sa m te ka fè. Men, m wè m vin mande twòp, m wè bagay la vin vrèman raz mwen. Se gon patnè m ki t ap tcheke yon travay pou mwen, chak m al kote l li bloke. So, wè an reyalite fò w vwayaje menn. W ap swiv, lè m te an Ayiti menn, a m te yon vye jan, men si w ap swiv kounye a la, w ap gad jan m fre menn. Ou wè tout fwa lè yon moun vwayaje, pa menm bagay lè w ap swiv la menn, w ap gad jan m fre menn. Avan yo la ou te la ansanm avè m, men kounye a ou gentan ap met gwo vès ou sou ou menn. Ah men ou konnen menn, dyaspora pa yon jwèt menn. So, epi tou, an reyalite menn, konnen m fè yon kantite tan deyò. Menm tan la, m rantre nan peyi a la, se yon demwazèl m bezwen la m vin join li. Ay! M ka envesti anpe kòb menn. Sa w di m la menn? Wi. Men ou se patnè m. Fwa e ou menm sèl ou menm ki ka jere m bezwen yon bèl demwazèl menn. Dayè m fre m gen kòb. Non, pou fre a mò fre. Oh, m boule lari a. Men, ban m di w yon bagay. Yo ak gen kapitèn. Ah men, nou la men, n ap vanse. Patnè m kouche lakay ou. Ay, ou konnen men, m chita la men, m ap panse. Depi maten m kouche la, kounye a m fèk leve la men. Ah men, pwoblèm razè, lajan k ap kraze nèg men. Bon, chèche yon travay ou pou kraze nèg. Ki travay? Pa gen travay non men. Yon patnè men ki t ap tcheke yon travay pou mwen. Chak m al kote l, li ban m yon blag. Men nèg fòte la wi, nan travay bay. Ah, mwen m pa gen pou m ba w nèg. Lè m ap gad sa m a fè men. Vwala de sa, kòman madanm ou ye? Ah, nèg raz w ap pale m zafè madanm menn. Kounya m pral pran yon fi met mete la ap fè pase mizè menn. Kòman w santi sa l ap ye menn? Si te yon sè w ki te avè m m ap fè l pase, tankou m pa gen lajan pou m bay manzè menn. Kòman sa t ap vin ye toujou? Kòman w pa gen lajan pou ba li a? Ou pa konn se travay pou travay, chache travay pou ba l. Al, ou pa bon. Pwoblèm nan ye se ou pap fè travay mason. Bon, pè li gwo chay, pè leve chay. M pa fè travay sa non, papa. E ti travay biwo m ka jere, papa. Monchè, enben, dja pran. Degaje w kwè, se vòlè. Pral vòlè. Fè yon kantite tan deyò. Menm tan la, m rantre nan peyi a la. Se yon demwazèl m bezwen la, m vin jwenn li. Ay! M ka envesti anpe kòb men. Sa w di m la menm? Ebyen ou se patnè m. Toutfwa e ou menm sèl ou menm ki ka jere m bezwen yon bèl demwazèl men. Dayè m fre m gen kòb. Non, ou fre a mò fre. Oh, m boule lari a. Men, ban m di w yon pawòl. M pa ka kouri di m pral ba w demwazèl la konsa. Se eseye pou m ta eseye pale avèk yon demwazèl mwen zanmi ansanm avè li, pou m tande sa demwazèl la di. M pa ka kouri voup pou m di w a, monchè, m ap ba w tèl moun non, san m pa konn kisa moun nan pral di m. Sa ka rive m ale, moun nan asepte konsa tou l ka pa asepte. Men depi m di se yon dyaspora ki bezwen yon moun, mwen panse l ap dakò. Monchè, an reyalite, depi demwazèl la wè m tan sèlman, e l ap wè m sanble yon moun lajan, m se yon moun ki gen kòb, tout bagay ap deja nòmal menn. Esansyèl la senp pale avè l epi prezante m li menn. Èt son fanmi w menn. Menm mwen m te ka tou vwayaje avè w, mwen tire w nan sa w ye a pou fè w vin yon nèg fre tankou m menn. Bon, e dèyè vwayaj la m ye. Bon, m pral eseye pale ak demwazèl la apremidi a. Epi m ap ba w repons. Sa k tonbe m ap ba w repons. Papa m kontan wè w menn. Wè men sa m ap bwè gwo jou jodi dimanch la men sa m ap bwè menn. Ou p ap pran bagay menn. Pa bwè bagay sa yo non papa. A men kòm ou konnen malere menn, distrè w menn. Sa pa gen anyen menn. M pa ka bwè. M pa bwè bagay sa yo. Se pa yon pwoblèm non. Pa bwè bagay sa yo non papa.